Hey, baby. E mwen kèk rele w la, cheri. Fè rizib la. Kòman sa ye? Ey, Topo. On se connaît. On se connaît. Kounye a l ap pale fransè. Si on se connaît, ou gen kè w di sa. W ap pase kote nou ale, ou frese konsa? Fanm, kòman m fè je chèch konsa? Epi retire sa sa ye la. Ou sot andeyò? Andeyò w soti? Ey, ou pa fè nouvèl? E pa ou m tande k al fiyanse a Nick. Ou pa konnen Nick depi l ta Christy, fanm, Christy p ap kite chemen pou lòt moun pase? Ah bon? Wi. Tout sa se pou Nick? Tout sa se pou Nick li ye. Gade. M vire w m pa wè w. Kisa w bezwen? Kounye a Nick li menm. Kisa n bezwen? Bag la n bezwen. Fout bay bag la. Bay bag la. Bay bag la. Poze w, talè. Bay bag, fò m fè l konnen kiyès ki Christy avan. Li pa, Nick pa prale konsa. E, m ap sèvi w pèsekisyon. Ah bon? M ap sèvi w, l ap fè, ou pa wè m gen bag. E w ap rale men w. W ap bay bag la? Ou p ap bay li? Pa manyen m, ok? Nick kite dwèt mwen pou l mete bag. Ah bon? Ok. Nick. Bay bag la. Bay li. Bay bag la. Lage dwèt ou. Bay bag la. Bay bag la. W ap bay li wi. Hey! Hey, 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 medam, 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 sa k pase la? Sa k pase? Antann nou, antann nou. Oh! Twa bèl fanm tankou nou n ap goumen pou bag. Sa k pase? Sa k pase la menm? Pa di se pou gason n ap goumen la, nou stipid medam, oh! Ou pa konn sa k gen la. Ou pa konn sa k gen la. Kòmsi nou ka antann nou, medam. Se twa bèl timoun tankou nou, pa sa nou manke la pou n ap goumen pou gason. Sa fini. Ann fè yon lòt bagay. Ah bon, e konsa. Ok. Antann nou, ok? Ou wè ki jan de moun nou ye. Tout bagay fini. Oh my God. Ou wè ki jan de moun nou ye. Pèvès. Bèl ti fi, sa k pase menm? Pa fòseman goumen non, jis li te fè m yon bagay m pa tèlman kontan. M te anvi klase l, m anvi ba l yon leson. E vre. Ok, mwen menm, mwen menm se James. Christy. Ok, ou ka rele m Brekè tou, ou konprann sa m di w la. Bon, si w gen televizyon lakay ou kanmenm w ap wè vizaj sa. Pa djòlè nou sou, ou konprann sa m di w. So, sa k pase menm? Tout bagay ok kounya la? Tout bagay ok, sa m t ap fè a m fin fè l. Sanble yon moun tou k ap viv isi. On ti leson m t ap bay tou piti. Yeah, yeah. Wi, se isit ou stab oubyen m pa konnen? Wi, se pou sa. E sa m konnen, Christy pa ta ka kite pou moun. Bon bagay Christy, so, se te yon plezi m te wè w jodi a la, m kontan. Genlè se paske m te konnen w ta pral antre avè w ki te fè m fè wout sa. Degouti. Ou pa bezwen wè m ankò? Se tout yon plezi m te wè w ankò. W ap pran nimewo? Nimewo? Ou konn nimewo w? Se. W ap ban m mete pou ou? Non, mèt ban mwen l, m ap mete. Non, m vle mete. M espere ke w rele m. Ok, Christy se sa? Wi. Mwen la, mete 3 ti kè dèyè non w, ok? M espere ke w rele m. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Se pwomi, cheri. Se pwomi? Dakò. Dakò. Tout sa yo, se Nick ki mete m ladan yo. Finalman, se chans mwen pa gen nan renmen. Chak moun mwen rankontre nan vi m, se yon pwoblèm.